Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl nou an, Sayoud Haitian Creole. Jodi an nou tounen ankò back avèk yon lòt videyo pou ou ki se kòman pou w parèt sou yon fi pou konvenk li jis pou posede l. E avan nou kòmanse videyo nou yo, ou konnen se toujou yon plezi pou nou remèsye chak grenn moun ki sou chanèl sa. Mèsi ansanm avèk ou menm sou chanèl sa ki fèk abòne, nou di w byenveni ou lakay ou. E mèsi ansanm avèk ou menm tou ki te abòne depi okòmansman an ki toujou la ansanm avèk nou ki pa janm lage nou. E mèsi ansanm avèk ou menm tou ki pral abòne ansanm avèk chanèl la pandan wap gade videyo sa. E mèsi avèk 1100 abòne, nou ta renmen rive ansanm avèk 1500 abòne avan ane a fini. Pataje chanèl la avèk yon zanmi w e pou zanmi an pataje l a yon zanmi pou fanmi an ka vin pli grand. Ok, jan mwen di nou an, kòman pou w parèt sou yon fi pou konvenk li pou w posede li. San pli tade, an nou kòmanse ansanm avèk videyo a. Ya, jan mwen di nou an, kijan pou w parèt sou yon fi pou w genyen li. Se yon moun ki te poze mwen kesyon an, m te jwenn plizyè kesyon sou sa, byen ke yo pa kòmsi menm jan non, men yo prèske menm. Ya. Videyo mwen pote an, jan mwen di nou an, kijan pou parèt sou yon fi pou w posede li. Ok. Gen de gason, gen anpil gason ki gen pwoblèm sa. Pou yo vin sou yon fi, pandansetan gen fi ki konsa tou, gen fi pou genyen li fòk ou gen anpil bagay. Men, kote ki gen lanmou an, pou w posede yon fi, ou pa bezwen yon pakèt bagay. Ou jis bezwen lanmou. Depi w gen lanmou, ok. Ya. M pa di pou moun nan avèk de men l vid ap balanse san anyen, san anyen nan men l epi l bezwen fanm nan, m pa di sa tou. Men m ap pale nan kad byen materyèl. Gen de gason, lè yo vin koze ansanm avèk yon fi, yo demontre fi an, wouch, yo demontre fi an yo plis ke yo menm. Pa egzanp, nèg lan gen telefòn sa, li panse avèk telefòn sa li ka genyen w, li panse a telefòn sa li ka achte w. No. Pou w gen yon fi, ou pa bezwen tout bagay sa yo. Ou pa bezwen fè tout bagay sa yo, m gen bèl machin, m gen bèl telefòn, m gen bèl kay, m gen sesi, m gen sela. No. Gen gason lè yo vin sou yon fi, se show off yo vin fè. Ou pap ka gen fi sa. Ok? Ou pap ka gen fi sa. Kounya, pou ou gen yon fi, depi w wè ou annik fin di fi an, depi w te gentan fin wè fi an, ou di fi an, bon, mwen renmen w, bagay sa yo, an ou menm m wè se stil de fi mwen t ap chèche an, e m pa renmen w paske w se ou menm, men mwen renmen w paske fanm mwen ta renmen genyen an, fanm rèv mwen ta renmen genyen an, tout jan mwen konn ap reflechi pou mwen, fanm m ta renmen genyen an, se stil de fanm sa m ap chèche. Waw! Se stil de fanm sa m ap chèche. Ya. Kounya la, kijan ou pral act pou genyen fi sa? Gen gason ki pa womantik ditou. Fi se yon èt ki trè trè womantik. Yo renmen gason ki womantik anpil anpil. Lè w pral wè, lè w pral wè fi sa, ou achte ti flè pou t fè l kado, ou flite bon ti pafen, santi bon ladan l, pou w al wè fi an. Ou chèche konnen tout sa fi an renmen. M pa di w chèche konnen tout sa l renmen pou w al achte tout sa l renmen ba li. Se pa sa m di tou. Ou chèche konnen tout ti sa li renmen. Ou chèche konnen tout sa l pa renmen moun di l. Ou chèche konnen kòmsi ti sa li renmen tande, ti sa ki fè zòrèy li plezi. Ou chèche konnen yo pou repete l yo de tanzantan. Ok? Fi sa, ou konnen, ou chèche konnen kòmsi ki stil de film li renmen gade. Film ou konnen l renmen gade a, ou gen dwa annik leve ou di konsa, bon, jodi a m ta renmen ou fè m yon plezi pou al gade tèl film ansanm avèk mwen. Ou toujou fè yon fason pou ap fè fi an pale kisa l renmen ba ou, ok? Fè l pale kisa li renmen. Epi sanzatann ou leve ou di, jodi a sa w panse si w t al fè tèl bagay, tèl bagay ansanm avèk mwen, ok? Lè w ap koze ansanm avèk yon fi, pa kouri envite l nan otèl. Gen gason se konsa, depi yo annik parèt, yo montre fi an se kouche yo bezwen kouche l pou yo fini. Ou lè w ap koze ansanm avèk fi, ou pa kouri al envite fi an nan otèl, silvouplè èske w ka al nan otèl ansanm avèk mwen? O non, se pa pou n al fè anyen non, n ap jis chita nou bwè de byè. Depi w envite fi a nan otèl, fi a gentan mete sa nan tèt li, se kouche w bezwen kouche l, ok? Pa envite fi a nan otèl. Ou ka envite moun nan nan yon bar pou li al, kòmsi pou w ap pwofite di moun nan, pou tou pwofite di moun nan kisa w gen pou di l, ou mennen li nan yon bar, nou pale, nou ka bwè yon ti bagay, epi lè w soti ansanm avèk fi an, ou pa kouri ale pou w al pran byè pou w bay fi an. Ou kite fi an chwazi kisa li bezwen, bagay sa yo. Ya. Ou pote ti flè pou fi sa. Ou fè l ti sipriz, ok? Fi renmen sa. Yon lòt bagay ankò, ou fè an sòt ke, paske tout sa ou bezwen genyen ou goumen pou li. Tout sa ou bezwen genyen, ou sakrifye w pou li. Si ou bezwen gen fi an, ou fè an sòt ke le maten se ou menm ki pou premye rele l. Se ou menm ki pou fè l premye di alo nan telefòn. Kijan w te pase nwit lan? Ok, menm si kòmsi ou ap retounen dòmi ankò. Men vo mye ke ou mete alam sou telefòn ou. Nan lè ou konnen l ka leve, men atansyon pa deranje l, ok? Nan lè, paske lè w ap chèche kapte moun nan, ou chèche konnen tout se abitid li, ok? A ki lè li abitye leve. Pandan w ap pale ansanm avèk fi a konsa, ou gen dwa fè l pale ba ou. Ou gen dwa di konsa, a ki lè w renmen leve nan kabann? Mwen leve, mwen gen abitid leve avèk 5 è oubyen 6 è. Ok, kounye a lè w rive lakay ou, ou mete alam sou telefòn ou, ou mete alam 5 è 45 sou telefòn ou. Epi, ou rele li. Alo, bonjou, kòman w te pase nwit lan? M espere ke ou leve, m pa deranje w. Lè w rele yon fi, toujou bat pou di sa, m espere ke m pa deranje w, ok? Paske pafwa ou konn rele moun nan, ou deranje l. Mwen espere ke mwen pa deranje w, m te jis bezwen konnen kòman w te pase nwit ou, bagay sa yo. Kisa w, èske w gentan manje? Non, mwen poko manje. Oh, fòk ou degaje w pou w al chèche yon bagay pou manje. Montre moun nan ou enterese ansanm avèk vant li, ok? Mande, montre moun nan ou enterese ansanm avèk jounen li. Kisa w gen pou fè pandan jounen an? Kisa ou gen ide fè pandan jounen an? W ap pale, ou demontre moun nan kòmsi ou gen yon atansyon anvè li menm. Fi renmen atansyon, ok? Ou fè sa, epi ou lache moun nan, ou di, enben, degaje w al fè tèl bagay, epi, apre sa, lè w santi w gen yon ti tan lib, w a rele m. Fi sa, ou mèt kwè m si w vle, l ap rele w. Si l di w sa, si w di l sa premye fwa, li pa fè l, epi apre yon ti tan, ou rele l. Detanzantan, w ap rele fi sa. Demen, lè w rele l ankò, ou di, enben, oke, al fè sa w gen pou fè, lè w gen yon ti tan lib, w ap rele m. Li p ap pa rele w, oke, l ap rele w. M ap pale pou fi ki renmen w lan. Men gen de fi tou, ou te mèt te fè tout sa ou konnen ki egziste. Depi w wè li di w non, li pa bezwen w nan, se non, oke? Men gen de fi tou, kòmsi yo annik di moun nan non pou non. Gen yon pakèt fi ki gen defo sa, depi moun nan vin koze, non, m pa vreman ansanm avè w, m pa vreman ansanm avè w. Men gen de fi tou, y ap swiv ou, y ap swiv jès ou, aksyon, bagay sa yo. W ap gen fi a, depi w ap gen fi a ou konnen, ok? Depi w ap gen fi a ou konnen. Ou chèche alèz ansanm avèk moun nan, ou chèche zanmi l dabò, ok? Ou demontre moun nan ou enterese ansanm avèk lekòl li. Ou demontre moun nan ou enterese ansanm avèk fanmi li. Gen de pafwa lè w rele l, ou di konsa, kòman manman w ye? Kòman papa w ye? Salye yo pou mwen, salye yo pou mwen. Ok, yon bon lè w ap pale ansanm avèk yo konsa, kòman manmi w ye? Kòman papa w ye? Èske w ka fè m salye youn nan yo? Se pa salye l tankou zanmi, mennaj ou non. Kòmsi se nan yon relasyon ansanm avèk moun nan non. Ou jis salye l etanke zanmi. Ou demontre moun nan ou enterese avè l. Ou chèche yon fason jis pou alèz ansanm avèk moun nan, ansanm avèk paran moun nan, fanmi moun nan, ok? Ou alèz ansanm avèk yo. Evite bay yon fanm w ap koze lajan. Si w ap koze avèk yon fanm, evite ba l lajan. Evite rale kòb nan pòch ou bay fanm sa. No. M konnen gen yon pakèt fi ki gen dwa pa dakò ansanm avèk sa m di a. Men mesye yo m konnen y ap kanpe ansanm avèk sa m di a. Lè w ap koze yon fi, pa vin, no! Ou poko gen fanm nan. W ap rale kòb nan bous ou kote 1, 2, 3, 4, bay fanm, bay manman fanm, bay sesi fanm. No, sa pa fèt. Ok, y ap pran w pou gwo tonton mawozo. Lè w ap koze yon fanm, pa vin rale lajan. W ap koze avèk yon fi, li gen lanmò, pa vin rale lajan kòmsi se ou k ap fè antèman. No, y ap pran w pou mawozo. Se pou mawozo y ap pran w. Evite fè l. Men, ou ka soti, ou gen dwa leve jodi an, ou di konsa, bon, sa w panse si w soti ansanm avèk mwen, m anvi fè yon ti soti ansanm avèk ou, bagay sa yo, pou n al mache, bagay. Ou gen dwa rive yon kote ansanm avèk fi a, ou di konsa, ou ka pran yon bagay ou renmen, epi ou chwazi peye l pou moun nan. Men m pa di w pou w ap fè sa chak tan, pou w ap fè tankou se yon jako pye vèt pou w ap fè l chak tan. On bon jou, ou gen dwa fè l, ok? Ou chèche konnen ki dat de nesans fi sa. Menm si fi a pa renmen fete fèt de nesans li, ou chèche konnen ki dat de nesans li. Lè fèt de nesans li, evite plede pale, oh, demen se fèt ou wi, demen se fèt ou wi. No. Kite l kòm on sipriz, ok? Nan fèt moun nan ou fè l on gwo sipriz, ok? Ou achte ti kado pote ba li. Ou gen dwa pa fè sa sèlman lè fèt li. Ou gen dwa leve jodi an, ou di, bon, ok, m anvi fè l on sipriz bagay. Epi ou di konsa, èske w ka soti ansanm avèk mwen? Ou fè on ti piknik, èske w ka soti avèk mwen al tèl kote, bagay sa yo. Epi fi sa, si l di w non, pa fòse l, ok? Depi li di w non, lè w ap koze ansanm avèk yon fi, evite fòse l fè yon bagay, ok? Men fi ki sou sa, le pli souvan, depi w di konsa, èske w ka fè yon ti soti ansanm avèk mwen? ou fè yon ti rektifye l pou li, ou di, se pa nan otèl non, men m anvi fè yon ti soti ansanm avèk ou. Epi w ale, ou fè de ti aranjman, ou mete ti dra, ou mete ti fwi, ou mete ti bagay, ti bagay, ti bagay, ti bagay. Epi lè w rive, w ap evite manyen l lè w rive. Yeah. Kòmsi ou ka tou pwofite di moun nan kisa li reprezante pou ou, byen ke ou poko gen lanvi ou bagay sa yo. Pa kouri nan al manyen moun nan, nan al di w cheri m anvi manyen w, sesi sela ba, patati patata. Ou ka tou pwofite di moun nan de mo santimantal, ok? Bagay santimantal ou di moun nan yo. Ou pa kouri nan a pral reyaji. No. Pa bliye ou nan yon kad pou aji tankou yon bon jènjan. M ap pale de yon gason ki renmen yon fi tout bon. M pa pale de gason k ap pran pòz flannè pou y al file fanm epi apre sa vire do yo ale a non. No. M ap pale de gason kòmsi ki renmen fi an tout bon vre. Tout bon, tout bon, tout bon vre li renmen l. Ok, pandan w envite fi an soti ou fè ti piknik ansanm avè li an, ou ka tou pwofite di fi an, ou ka tou pwofite kòmsi ou refè moun nan sonje men tout sa w santi pou li. Depi w wè moun sa renmen w, pa gen pa renmen la, ok? Pa gen pa renmen. Ou pwofite fè moun nan resanti tout sa li santi, tout sa w santi pou li, bagay sa yo. Epi, ou pa bezwen nan di pakèt bagay. Epi, depi w annik fin di moun nan kisa, ou resouvyen moun nan ankò, kisa ou resanti pou li, bagay sa yo, epi ou pran yon lòt sijè. Demoutre moun nan ou pa twò, ou pa, kòmsi ou pap twò fokis, pa fòse l fè anyen. Ou pran lòt sijè. Men, si w wè fi sa li menm, li toujou bezwen rete sou sijè sa, ou pale ansanm avèk li. Men pa twò twò rete sou li pou l pa panse ke se paske, pou l pa panse yon lòt bagay, ou mennen l vin manje bagay sa yo pou renmen ansanm avèk li. No. Pran lòt sijè. Apre sa, ou ka, mezanmi, bagay la te koupe, m prèske pa gen kontwòl sa m te di yo wi. Ya. Ou pa kòmsi, ou poko renmen fi an, ou pa kòmsi ou pral kouri di konsa, w ap pale avèk moun, bagay sa yo, ou pral fè jalouzi pou moun nan. Ou jis ranpli tout espas vid ki nan moun nan. Ou jis fè devwa w, se yon fi ou bezwen genyen, w ap bat pou gen fi a. Pa kouri ap pral montre, oh, w ap fè jalou pou bagay, pou rele l, paske ou pa jwenn li, pou bagay. Ou poko gen fanm nan, ok? Ou poko gen fanm nan. Ou pa bezwen nan pral kouri rantre vit konsa pou demoutre fi a ou renmen l. No, w ap tonbe nan tou. W ap tonbe nan gwo gwo tonton tou. Ya. Sa m pa di ankò. M gen de gwo pakèt moun ki pral di èske se gason m ye, kòman m fè konn sa m ap di la, m pa konnen. Kisa m pa di ankò? Ya. Si fi sa legliz li menm, toujou mande moun nan, m ta renmen al legliz ansanm avèk ou. Bagay, bagay sa yo. Ou ta renmen al legliz ansanm avèk li. Si fi a vle, bagay, men si l pa vle tou, pa nan pral di, wi, fò m al legliz ansanm avèk ou, fò m al legliz ansanm avèk ou. No. Tout sa l pa vle, pa fòse l fè yo. Kòmsi mwen m parèt, m pa klè. Tout sa w wè fi sa pa vle, pa eseye ap pral fòse fè yo jis pou demoutre, paske se yon fi w ap bat pou genyen. Nan bat pou gen fi a tou, ou ka detwi tout sa w fè yo. Pa plede fòse l pou l fè anyen, kite l fè tout bagay an li menm. Epi se rete w ap rete w ap wè w gen fi a. Gen de moun yo ansanm, moun gason an pa nan pil pale anpil non. Depi l te annik fin, depi premye lè l t ap pale ansanm avèk ou, li di, bon mwen renmen w, stil de fi w ye an, mwen renmen w, bagay sa yo, blablabla. Ou fini, ou pa nan plede nan zòrèy fi an chak jou, chak jou, cheri m te di m renmen w, ou pa janm fè m, ou pa janm sesi. Depi w te gentan fin di sa yo, ou fini, F-I-N-I, ni. Se pase a laksyon, ok? Kounye a se aksyon yo. Se aksyon, m pa di aksyon show off. Pou a pral moutre w gen pil bagay. Kounye a se aksyon yo ki rete. Depi w fin di fi a w renmen l, aksyon rete, se rete. Ou pa konnen, gen de moun, gen de moun ki ka arive renmen san ke yon jou, fi a pa t janm kanpe epi ki te di konsa, ok, bon m renmen ansanm avèk ou. Jan ou act ansanm avèk fi an, vin fè li renmen avèk ou san ke li pa rann kont, ok? Ou menm kou ya gason an, gason toujou renmen tande, m konnen gason renmen tande sa ki renmen tande lè fi di yo wi, fòk ou di wi ou aksepte ansanm avèk mwen. Kounye a, se gason an ki pral di, ebyen cheri, m ta renmen tande sa nan bouch ou bagay. Nou renmen san rann kont, san youn pa annuiye lòt. Sorry. San youn pa plede anmède lòt, epi nou wè nou renmen san rann kont. Sa rive, sa rive wè de moun renmen, w ap koutize li, ou pa plede annuiye li, abitid vin tonbe, Abitid vin ploge, sa w tande a, depi w tande fi sa leve le maten, li rele, m leve le maten, m rele, kisa w ap fè la, bagay, epi lè w rete ou tande nou renmen. Pa gen lanmou ap bèl, pa gen lanmou ap santi bon ke lanmou sa. Se te tout ti videyo sa mwen te pote pou nou jodi an. M espere ke n ap enjoy li e pa ezite kontinye poze m kesyon, m ap reponn nou. Ok, m pa konnen kilè m ap poste videyo sa, koz m gen yon pakèt videyo la m poko poste. Ok, m espere ke n ap enjoy li. Pa bliye si w renmen videyo a, like li, pataje l bay yon lòt zanmi w pou vin dekouvri chanèl sa. Bye, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Bye tout moun!